Men kisa k ap fèt, kòman w ye frè m? Bon, nou la, nou anba zèl Bondye, sèlman ou konnen nou nan peyi n ap pran strès. Ah, strès la e pou tout moun wi frè m. Depi w ap viv la zanmi m, se pa jwèt. Niki, m gen 7 kesyon pou ou pou m poze w. Ok, paske konsènan de rezo sosyo a, m wè ki. Dènye videyo ke m lage an. Ya, mwen ka M te gentan konnen w ap vin sou sa avè m, but m prè pou m reponn whatever kesyon ou kapab eksplike poukisa, ou kapab eksplike poukisa ou fè dread? Poukisa ou chwazi fè dread? E anpil Ayisyen, yo plis opine de yon bagay san yo pa konnen rezon oubyen yo just chwazi opine, swa gen ki fè bon kòmantè, gen ki fè vye kòmantè tou. Men yo pa konn rezon an. E dread se pa yon bagay kòmsi mwen renmen exactly, men m te fè l, m fè l, m fè l paske m te gen yon pwojè ki pral lanse. Epi sa te mande ke pou m genyen l, epi mwen fè l. Paske gen anpil moun k ap swiv mwen, se vre, gen ki se kretyen, gen ki pa kretyen, men pa kont, m pa menm pèsonaj avèk yo. Paske mwen renmen Bondye, mwen kwè nan li. Paske se kwayans lan Bondye asepte nan ou menm, men se pa kòmsi kò sa, paske kò sa se yon bagay ki prale, kò sa se yon bagay kòmsi ki pral anba tè. Ou konprann sa m di w lan? Men, Bondye, si m pran yon pye bwa, m mete l anfas mwen, oubyen m pran yon lòt dye, m ap loure, la Dye jalou. La m ap fè yon chemen ki pa depan de Bondye. Men, si m chwazi ke m fè yon lòt bagay pou biznis mwen, pou m, pase m se yon youtubè, m pa menm pèsonaj avèk tout moun. M gen dwa pa chwazi senp jan tout moun ta swete pou m ye. Ou konprann? Si m se yon youtubè, m ap fè feyton, m ap lage yon seri de bagay, l ap trè bagay pou w panse ke tout tan m ap senp. Ou konprann? Ka gen de ti koup, de ti dekoupaj. Ou gen plizyè imaj. Ya, paske m gen plizyè bagay, imaj m ap vann. M ka fè yon bagay li pa fè moun plezi, men gen yon lòt l ap fè plezi. Moun pa ka opine pou ou, vle di ke se ou pou konnen pou kisa m fè l. Paske se yon biznis m ap fè. Ok. Ebyen bon. Men m panse ke daprè labib gen vrèman, paske sa k fè moun yo vrèman anpil moun ki inyore e gon seri de bagay lè w fè, yo toujou pran l yon lòt jan. Men m rete kwè vre nan vi pèsonèl, tankou gen moun ki konn ap gade w, ka ba w gen bab, yo pa janm konnen se pou yon lòt pèsonaj ke ou mete sou sa ke w bezwen an, paske la ou menm ou kapab bay imaj ke ou vle jwe an. E poutèt sa ke m te vle a, se gen anpil moun ki pran sa yon ti jan mal lè m ap li kòmantè yo. Men, èske w pa t panse sa t ap fè yon kritik kanmenm pou sosyete a? Of course! M panse sa se yon bèl kesyon w poze. M te gentan konnen imedyatman m te fè yon videyo konsa, t ap gen anpil pale. Men, jan m di w lan, pale ki fèt la, m wè l manke fè pale ase. Ay fò tout mond lan ta konnen Niki te fè dread. M wè manke anpil pale. Ou konprann? M te vle paske lè yon moun fè yon vye kòmantè m pa, pafwa gen kèk moun ki ka depase lè bòn, m delete kòmantè w la. Ou fè l pou 1, pou 2, pou granmesi w ekri. Pa menm gen yon 3 moun ki wè l, paske depi w kòmante notifikasyon ap vin jwenn mwen, m delete li. Men konsa tou m kite w, M kite w, m ri l. Gen moun ki gen dwa di yon bagay, men l pa konn rezon an. Epi m ri sa w fè a. Paske m te gentan konnen ap gen pale a, enben poukisa m vini avè l. M konnen ap gen ti pale a, fòk genyen l. Men w fè l kanmenm, enben se sa, paske moun yo, gen moun yo vrèman ki mal pran bagay yo, yo pa konprann, yo konprann tout moun depi w nan mond sinematografik la, w ap viv nan menm mond avè yo. Non, li pa konsa. Mwen menm, mwen vann on imaj ke m kwè nan Bondye. Mwen renmen al legliz. Se Bondye m priye, m pa gen lòt bagay ke m fè. Men pa kont, m gen yon biznis kòmsi ki ban m lajan, se avè l m ap travay. So, li pa antre nan kad fwa kretyèn mwen. Ou konprann sa m di w lan? Ok. Ebyen, lè yon moun jwe bòlèt nan lari an, aprè sa, menm lajan sa a, y al bay ofrann avè l legliz, ki lajan l ye? Mwen ka di yo pa pran l, pa kwè non. Pa Pastè a di, antre w sot vye bòlèt la, m ap pran li, men bagay yo, e sa li diferan. Men se menm bagay. Niki, èske w toujou kenbe koutim al legliz chak dimanch? Paske m sonje yon epòk, Niki, tou lè dimanch, legliz. Menm jan avè m kote, vrèman, konsa. M ka, li, m gen pou m fè l chak dimanch, men pou le moman, m fè l pafwa. Ou konnen nou nan peyi kote nou poko ka, stabilite nou vrèman, nou fenk vin nan peyi an, gen yon seri de bagay kòmsi pou nou mete, ya, ya, pafwa jou w panse w te ka legliz la, e lè a pou sonje demen fòk kouran peye, fòk dlo a peye, ou oblije pran lari a. Nasyon ayisyèn nan pa panse konsa non, toujou di w bon Jezi ap ba yo li, ou pa panse konsa ou menm? Non, li pa konsa, moun yo pran levanjil, paske, sa m te konprann nan levanjil kòmsi, kèk pastè bay Ayiti an, li diferan avèk sa ke m vin vize kounye a. Paske bagay yo se kwayans, kwè nan Dye. Ou konprann? Kwè nan Dye. Èske ou konnen, djed la ki nan tèt mwen an? Ou pa alèz avè l? Non, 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 non. M pa ka fè w ti gade? M pa alèz avè l. Non, monchè, ou pa ka. Bagay sa fè m mete ti bonè. Sa fè m mete ti bonè pou bagay pa, ou pa konprann? M foure yo anba sa pou pa gen pale. Ou konprann? Piga djed la mi non, jan m wè w toufe l la. Non, li p ap mi. A vle di, m pa alèz avè l vrèman, paske avan lontan, lè m fin fè tout sa m gen pou m fè, m ap retire li, paske bon bagay ke m. Men, konbyen tan menm ou genyen menm nan anndan legliz e tout sa, ou panse? Mwen, yon gwo mizisyen ou ye tou, wi. Bon, m gen, m pa ka di, m ka di tan m fèt, m gen kounye a laj m gen an, se menm laj la m gen, paske depi m fèt, m tou bagay, ou konprann. Ou toujou kenbe menm menm bagay yo, menm pèseverans yo. Ok, pa egzanp, lè m Ayiti, lè m te Sendomeng, m te toujou konn al legliz, men pafwa lè gon ti pwogram ki deyò de kwayans mwen, m ale. Ki gen payen ladan l tou. Ou konprann sa m di w la? Ann pran egzanp, gon bagay la k ap fèt, yon sòt de festival ki gen kòmsi fò m ale pou m jwenn kòb pa m. Pa egzanp, lè lòt tout atis yo prale pou m ale nan festival la. Se payen k ladan l, se pa yon bagay kretyèn. M ale. Sa pa vle di ke m pa renmen Bondye pou sa. Sa pa vle di ke m pa yon kretyen pou sa. Sa se kwayans pa m a Dye. Lè m al nan bagay la, m al antre ti tchotcho a, se pa priye m al priye yo. Ok. Avè l ou peye kay la tou. Avè l, paske moun k ap gade m yo pa pral peye pou mwen. Yo p ap ede m peye kay la. Ou pa pè ou fè gwo deklarasyon sa menm? Men yo p ap ede m vre, se mwen menm ki fè l pou kont mwen. Si m jwenn kote pou m defann li an, m ap fè l. E vre wi. Ou konprann? Gen yon pakèt moun, yo plis kwè nan yon moun ki ka fè yon fo mirak, oubyen yo kwè yon moun kòmsi ki gen yon vès sou li avèk yo, ki gen yon kòl nan kou l, epi moun sa ap chante ba yo. Ban m pran yon egzanp ba ou. Pandan m te Sendomeng, m te gen yon dam ke m byen avè l. Li di m konsa, ah, vin legliz mwen an, Bondye ka fè, epòk lè kòmsi Gaël te bloke m bagay sa yo, m te bezwen tande l, m pa t kapab la, l ap di, ah, vin legliz mwen an, e m potko ka fè pitit, e pastè sa a, yon bon pastè l ye. Sèl grenn bagay m te di l, m di, ah, pa gen yon kote Bondye pa ka fè anyen, ou konprann, pou ou. Se pa pastè a. Li di, oh, pastè a se yon moun yo kwè nan li, sesi. Lè m wè l ap fòse m, m pa vle kòmsi pou l panse bagay, m ale yon fwa. Aprè sa, pa li ban m nimewo pastè a, li di, oh, m a ekri pastè a. M di, non, m pa pral ekri l. M pa janm ekri pastè a pou jis kounye a. Menm nimewo a, m pa janm save sou telefòn mwen. Epi m pa al legliz la ankò, paske m pa t santi m byen nan yon legliz konsa. Aprè yon semèn, m tande yo mare pastè a, paske li ansent 12 timoun nan legliz la. Non, 7 timoun, 7 timoun nan legliz, li pa ansent non, 7, li pèdi 7 timoun nan legliz la. Pèdi, pèdi, yo pa jwenn timoun yo, kòman pèdi yo? Pèdi, ou gentan konprann sa m di w la, ki nan laj 12, 14, 16 an. Oh! Lapolis arete. Sendomeng sa pase. M panse gen moun ki gen dwa bay mwen la k ap konnen legliz sa te nan zòn. Bon, nou pa fè, nou. Bagay. Nou pa nonmen non pou nou pa fè. Non, m pa nonmen non, non, pou m moutre w, non, pou m moutre w, pafwa, se pa moun kòmsi, ya, e pa moun kòmsi ou pa konn anyen de li an. Plis moral ke moun. Ya, men kòmsi se grenn bagay pou toujou met nan tèt ou, se gen kwayans. Nan sa ke w ap fè. Gen kwayans, ok. M gen kwayans pou m priye sa a chak jou, ou priye l chak jou. Sa se afè pa w. M gen kwayans nan Dye, m priye Bondye chak jou. Men sa pa vle di m gentan mete sa akote pou m al yon lòt kote. M gentan mete Dye akote pou m priye yon lòt bagay. E pa konsa l ye. Paske fò m viv, se pou sa nou vini sou tè a. Tout sa w wè k vini, se Dye ki mete yo pou viv avè yo. Èske w konprann? Moun yo itilize, paske gen anpil moun, m twouve, m ka di, ok, m p ap pale pou moun ki fè kòmantè yo, paske espas kòmantè a la pou chak grenn moun. Li bon paske chak moun dwe degaje sa l wè, sa l santi. Men, sèl grenn bagay m twouve ki yon ti jan parèt, kòmsi m te ka di, li yon ti jan parèt sou moun tou, konsa tou li yon ti jan parèt trè mal edike kèk Ayisyen. Pou w antre nan Instagram mwen pou w ap vin joure m, pou w ap di, oh, ou bagay ti djit. Pandansetan, Samson, se te vrè manje e zanmi Jezi, m ap mete foto sa nan videyo a, e t on djed li te ye. Gen yon pakèt pastè m tcheke sou entènèt la ki djed, ki fè yon seri de bagay. Bon, mwen wè nou menm, ban mwen kisa ki vin antre. E ann pran, si m ta fè yon rechèch kout telefòn ou la, si m ta fè rechèch la, m t ap moutre w, bon, m ap pran l, m ap poste sou videyo a, tout moun yo ka wè l. Si m ta fè yon rechèch, w ap wè yon pakèt pastè ki djed. Yon pakèt pwofèt ki djed. Byen ke nou menm nou p ap gade sou yo, men m gen biznis mwen m ap fè ki deyò de kwayans mwen. Èske w konprann sa m di w la? E souvan mwen, m gade m wè djed la, sa k fè m wè gen anpil moun ki enkrimine djed la. E m kapab panse yo pran moun ki fè djed yo, yo pa bon moun, men mwen menm m gen de mesye m wè ki te djed. Bon franchman mwen m gen de lè m panse nèg yo te konn yon seri de bagay, yo te menm konn fimen, nèg yo pa konn fimen. M di, oh, alò seri de bagay. Lè yon moun gen long cheve, se yon, se, li yo te di m kisa l ye. Bon, ok, si yon moun gen yon kote nan Bib la, yon moun pa ka gen yon cheve long, li pa ka djed, vin avè sa pou mwen, m ap koupe l devan, m ap fè yon live epi m koupe l devan. Nwa la menm gen pwoblèm a cheve. Nwa menm. Wi men, yo gen pwoblèm depi. Paske yo rele w cheve grenn, e kòmsi yo menm yo. Depi cheve nwa long, yo gen pwoblèm avè l. So li pa konsa. Yo di w twò lèd, cheve kòmsi vizaj ou pa vizaj ou. Menm nwa menm rayi vizaj li. M rete kwè sa paske yo gen pwoblèm a sa. Men Nicky, bon, gen anpil tan m wè ou fè. Ou fè ap soud zorèy la, yo pa tande w, yo pa gade w, yo pa wè w. Men kisa, ki pwojè ke w gen menm la pou 2024 la la menm? Tan ke m pran ke m pa poste a, m son moun m pa ka poste lè m strès. M son moun ke m pa ka panse lè w strese. Byen ke sa se depan de vi pèsonèl mwen, but m pa bezwen al rakonte poukisa, pou pa kisa. Romantik wi. Yeah, but se te de rezon ki te koz m pa poste, men m panse ke si gen yon alavni, petèt si gen yon bagay pou m di de sa, m ka di l, men e pa pou, e pa bi, e pa bi, e pa bi. E pa bi paw. Jodi a ou pa ka pale de sa ditou, ditou, ditou. Monchè, monchè, mwen kontan pa rapò ke ou te fè rale sou djed lan, men gen anpil moun ki jije moun ki fè djed nwa la menm sitou. Tankou ou wè cheve sa k nan tèt mwen la, yo toujou di w lèd. Moun yo pa renmen fòm tèt yo, yo pa renmen bab yo, yo pa renmen kò yo, paske nwa ta plis konprann fòk cheve ta lwil. Bon, ou pa fèt nan lwil, se koulè cheve w, m kwè ou dwe renmen cheve w. Gen fi tou, yo prefere ap kraze kò yo, fè cheve yo swa, epi pou nèg la ka renmen yo. Bon, mwen gen moun menm k ap fè tete, k ap fè dèyè oubyen bounda jan l ye a, e pou yo ka rann yo pi bèl, ou pou fè mari yo plis bagay, epi ki pa kòmsi se pa yon bagay ki reyèl pou w al rantre yon bagay ki etranje anndan kò w. Menm m wè gen anpil tou k ap mouri. Ebyen, m kontan, se sa n te bezwen rale pou n te fè moun yo konprann. Ki lòt kesyon gen ankò? Te bezwen konnen. Epi, la nou ta vle di w, ki konsèy ke w ap pote pou moun ki vye an yo? Moun levanjil yo? Wi, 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 bon, ki vi kretyen yo. Ki vi kretyen. Wi, anpil fwa, anpil fwa, èske w konnen ke gen yon pakèt kretyen yo koz yo koz Ayisyen, byen ke Ayisyen an pa ta sipoze rive nan kategori a, men yo koz moun nan chite kite legliz bay sa. Ou konn pou ki rezon? Paske yo plis kritike moun nan olye yo ede l priye. Olye kòmsi si moun nan nan yon sitiyasyon, byen ke ou gen dwa pa konn sa moun nan ap travèse, men ou just ede l nan lapriyè ke w ap di l de bagay pou fwase l. Yo plis la pou kritik, hein? Ya, yo plis kòmsi ap kritike moun nan. Admettons ke se te yon depresyon ki te fè m mete dread lan e pa t bay biznis mwen. Ok, ok, ok. Si w fè vye kòmantè, ou plis deprime m, deprime m. N ap deprime m, toujou mete w y ap plis deprime m. Men, si pa egzanp, se te, ou te yon vrè kretyen, ou t ap kòmsi ede m priye, epi ou gen de konsèy ou te ka pote, epi tant mieux. Men si w rete ap fè vye kòmantè, tankou se ou menm ki vrè kretyen, tankou se ou menm ki pi bon, gen moun ki menm pèdi kòmsi bagay yo vin ekri m sou Instagram pou ap joure. E konsa w ye. Pou ap, li pou mwen li pa fè sans, kòmsi pou vin nan box mwen. M just wè mesaj la epi m pa okipe w. Bon, ok. Si w fè 5 an, ou voye 50 mes, 5 an sa, chak jou ou voye yon mesaj, m pa janm li l. Ou pa janm jwenn repons mwen. Sa w di w fè? Ou santi w alèz? Bon, men moun nan, m panse yo pa, gen moun ki p ap santi yo alèz, men y ap di w konsa ke li petèt ekri yo, ou fè tout tan sa, ou ap voye mesaj, ou voye mesaj, m ka, m wè l. M gen dwa chwazi wè l, konsa m gen dwa pa menm ouvri l menm. Ok. Kounye a la, w fè tout tan sa, ou rete la, m ap gade, w ap ekri toujou, epi ou pa janm, ou pa santi ou mal alèz pou w ap ekri yon moun, ou pa, moun sa pa janm reponn. Ebyen, ok, se sa. Ya, tankou pa egzanp, gon lòt ki vini, li di, oh, w ap pran pòz kretyen, m te konnen blofè w ye, sa w pa al manje sesi, sa w pa al manje sela. Sa se yon fi oubyen yon gason? Yon fi, wi. Ah, se yon fi pou bay, pou bay. Li di sa fè w pa al manje sesi, w ap pran ti blofè w ye, sesi la. Men, bon, mwen mo sa, bon, se pa gon mo kòmsi. Apre sa, gen gason ki vini, ki ekri tou, ki joure tou. Oh, pandansetan, petèt li gen dwa yon kretyen tou epi li bagay. Epoutan sa pa anyen. Nou pa, m pa vle kretyen pou nou inyore yon bagay pou san nou pa konn, kòmsi nou wè yon moun fè yon bagay, si w santi ou pa ka sipòte moun nan, just pa di anyen men olye kòmsi w ap bagay moun nan pase ou ka fè moun nan vin pi mal ke jan l te ye a. Ou wè plis moun, ou konnen gen 80 pousan moun ki met Ayiti kote l ye a, pifò ladan se kretyen tou. Kòman sa? Paske yo menm, yo anba chal. Ou konprann sa m di w lan? Yo anba chal. Y ap fè 10, tankou gen dwa gen nenpòt 7, 8, 9 jenn fi anndan legliz la, l ap jete pitit, l ap sesi, l ap ansent, l ap gen nenpòt 5 nèg, sesi, sela ba. Ou pa janm ka dekouvri sa. Paske li pè pou moun pa bagay. Pandansetan, si se yon lòt moun kòmsi ki te payen bagay, konsa l te gen dwa jwenn yon grenn moun ki pote soutyen a li menm, ki fè l kite sa. Mwen m sispèk genlè bagay sa yo, si pitit pastè a fè l, li pap gen pwoblèm paske se Bondye y ap sèvi, yo a Bondye tou dwat. Men ou menm ki fenk vin anndan legliz, ki fenk antre legliz, bagay sa pa fèt pou ou, se pou e ou pral nan lanfè pou sa. Monchè. E ou pral nan lanfè. Moun yo plis, moun kretyen yo plis kòmsi ap gade sa deyò moun nan. Men kè moun nan, sa moun nan ka remèt, si l mete men l sou yon maladi, li priye, moun nan geri, yo p ap kwè nan sa. Men m sonje gon vèsè. Men yo plis gade deyò moun nan. Jan w ap pale a se Jòb wi, m panse Jòb li menm te di, Jòb te gon bagay ke m t ap li nan labib kote lè Satan, Satan bon, m ta pran non Satan ki t al mande Dye kò Jòb. Li te di kwa, Jòb di konsa ke pou l ap renonse, Bondye di ok m pa gen pwoblèm ou mèt ale al sonde l men m p ap ba w pouvwa sou kè li. Èske w konprann? Men li di ou konn lè moun nan peche men ou pa konn lè l padone. Ban m ba w yon egzanp. Al nan wadèvè legliz ayisyen. Ap gen yon moun ki gen ti mwayen nan men l k ap bay gwo kòb anndan legliz lan, avèk youn ki gen Sentespri Bondye anndan l pou wè kiyès y ap bay plis. Men moun sa k ap sove, moun ki gen bay gwo kòb la, li k ap sove. Ale anndan legliz la pou wè kiyès nan moun sa yo, yo plis mete an priyorite, kiyès nan moun sa yo plis pale de li, kiyès nan moun sa yo, yo plis montre ki bay. E moun sa kretyen. Moun ki ap bay kòb la, moun k ap fè sesi laba, k ap voye detanzantan, k ap mete gwo bagay nan kòlèt, depi gon bagay ki pou fèt, se li menm ki fè l la. Se moun sa ki, se li kretyen, pase l renmen bay. Pandansetan, menm moun sa k ap bay la, li ka ap kraze madanm pastè a, san pastè a pa konnen. Li gen dwa ap kraze pi fò jenn ti fanm anndan legliz la, san yo pa konnen. E li k ap sove. Epi sa ki gen onksyon an, ki konn priye an, li, yo bliye l. Ah, bon, menm legliz se pon, depi ou vin priye se onksyon ou vin pote vini, Yo p ap aksepte l paske se pa sa. Ebyen, jounen jodi a la, legliz li menm. Pou m fini, e dread lan, se te pou biznis mwen. Paske m te gen pwojè, paske m te gen pwojè pou m te kite state kote m ye a pou m te ale California. E nou gen pou m toujou ale toujou. Men m te mete li pou m te wè kòman bagay yo pral ye. Wi, ki efè l t ap fè sou sosyete a, sou mond evanjelik ke w t ap ka, èske yo te sonje w tou? Yo ka pa t janm sonje w, pa t konnen si w te egziste, men a la minit ke w fè sa, yo reveye w nan somèy ou. Egzakteman. Se sa l ye. Donk, se pou bagay ke m renmen, avan lontan m ap retire l. E m gen pou m retire l epi. Ou pa ka fè yon ti sekwe l pou moun yo? Non, pa gen sa, ban m kouvri l pi de plis. Fò w fè l konsa, paske lè dan konsa yo di se faya, yo di faya, faya. Avan lontan m ap retire l. E m p ap retire l paske gen vye kòmantè oubyen gen bagay, paske m te gentan konnen moun ap pale. Men w pa dakò faya? Yeah, men m jis ap retire l paske mwen menm pèsonèlman m pa renmen l. Men èske w pa dakò faya? Men moun pa t ka di m fòk m retire l paske m pa viv pou moun, m viv pou tèt mwen. M fè tèt mwen plezi. Chak sa ou wè m fè nan vi an, e mwen k vle l. Li pa pou moun ou fè l. Jamè, pèsòn pa ka di m sa pou m fè. Depi w wè m fè yon bagay, konnen mwen k vle fè l. Men depi w wè tou m pa fè l, m just pa t vle fè l. Tout sa m fè, se mwen ki chwazi fè l, moun pa ka di m. Papa m, ki papa m m sot nan vant li ansanm avèk tout manman m, yo pa ka chwazi pou mwen. Nan vant papa w soti? Yo, nan vant manman m. Yo pa ka chwazi di m sa pou m fè. Ok? Yo ka ban m yon konsèy. Ok. Yo ka di, men èske si w fè la, men depi w wè sa m chwazi pou m fè an, depi w wè l ap fè tèt mwen plezi, depi kòmsi li p ap deranje moun, so moun pa ka di. Se ou l deranje dabò, li pa ka deranje moun. Non, jamè. E tout tan l ap deranje moun, se plis hit l ap fè. Egzakteman, monchè. Paske poutèt sa, yon lè m ta pral, bon, mwen, kilè moun, gen de lè lè m al, lè pou yon moun envite m nan yon maryaj, nan antèman, m pa ka abiye menm jan ak tout moun yo. E lè m abiye yon jan, m vle lè m ap rantre legliz la pou tout moun fokis sou mwen. Se pa sou moun maryaj la pou y ap fokis. Yo di m non, Kasayòl, ou pa ka konsa, monchè. Non, m di non. Fòk moun yo fokis sou mwen. Paske m pa ka abiye menm jan avèk mèt maryaj la. Ou konprann? Si m pa pi fre ke mèt maryaj la, fò m pi kraze ke mèt maryaj la. E wi. Pi kraze a pi bon. Pi kraze a pi bon. Antoulèka guys, rete branche pou yon lòt videyo. N ap vini demen si Dye vle avèk yon lòt videyo pou ou. E videyo n ap renmen an, se yon videyo kòmsi ki gen yon pakèt pale anpil ladan l, ki gen bagay ou pa t panse m te ka di. So, ret branche. Antouka mezanmi, m byen kontan. Nou tande Nicky, nou tande tout sa k nan Nicky, ki poukisa l te fè Jay, dega li menm jan. Lè ou wè jodi a la figi m konsa, demen si moun yo ka wè chaje bab, ou ka wè se yon lepè k ap paske m gen plizyè pèsonaj. Se tou li menm gen plizyè pèsonaj, èske ou konprann? Egzakteman. Ebyen, si m mete yon ti bagay sou mwen la, m tankou yon granmoun, y ap di kretyen pa sipoze granmoun non. Yo pa konnen, men kanmenm yo pa konn poukisa. Si m tankou yon kokobe m ap mache konsa, y ap di kretyen pa sipoze konsa. M pa menm moun avè nou. Yes, m renmen Bondye, m se yon kwayan, se Bondye m priye, m se yon kretyen vrèman, m al legliz, men m gen biznis de kote ki pa gen rapò avèk bagay mwen. M sonje epòk e lè m te gon pastè k ap di, oh, ou pa sipoze fè prank, sesi sela, m di ok, misye te Chili, tout tan l ap ekri m, oh, ou pa sipoze fè prank, kounye a la, l ap rele, oh, kretyen pa fè prank, m di, baz, lè sa m te Sendomeng, m di, kala kala e 400 dola ameriken l peye chak mwa, dlo a bagay, m fè bil yo, men konbyen yo ye, voye kòb la pou mwen, m ap bay vag prank. E pou w di l prete w. Non, m di l, non, m pa di prete non, m di konsa, èske w ka ede m peye sa yo? Epi, menm YouTube m p ap bagay. Li tonbe ri, ha, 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 si m te genyen, m t ap ba ou l vre. Si m te genyen, men ou konnen, paske m gen 2 chèz pou m achte. Lè l di konsa, l gen bagay, m di, ebyen baz, e ti prank la m fè a, li k ban mwen yo. Kite sa la, ok, kontinye frè. M sonje lè m t ap fè prank imigrasyon, yo di, oh, e kretyen w ye, sa e mansonj li ye. Men se yon vibe li ye, se yon bagay biznis, se yon biznis akote de sinema. Oh, e kretyen w ye, w ap fè prank bagay imigrasyon ki gen mansonj ladan l, oh, Bondye pa dakò sa. M voye bil yo ba li, m di, èske w ka ede m? Misye ka Chili la jiskaprezan, l ka wè videyo sa paske se yon gwo fan mwen li ye. So, m voye bil yo ba li, m di èske l ka ede m peye yo, apre sa m ap bay back nèt. Bon, si l te peye yo vre, monchè, tan mye pou mwen, kote m ta pral nan bezwen. Konbyen kòb ou te mande li? M di l, m voye bil yo ba li. 400 dola w di? Non, m di l, men konbyen, sa e kòb mezikal la. M ta pral di w konsa, gon moun Chili ki te voye 70, li voye di m l ap voye yon kòb, li voye 5, li di l ap voye 50 000 peso pou mwen. Lè sa m Sendomeng, kè m kontan. 50 000 peso? 50 000 peso. Kè m anvi, m di m pral gen 50 000 peso. Lè l vini, konbyen l ba ou? Ah, ti gason? 50 000 dola vini 60 dola wi. 60 dola ameriken. Ameriken ye. 50 peso li wi. 50 000 peso sa nan bon peso a dominiken an. Ou gen nan men w wi. 50 000 dominiken monchè. Gen nan dominiken la 50 000 dola ameriken monchè. Ah monchè. Ah. Antoulèka, antoulèka guys, biznis ret biznis, kwayans ret kwayans. Sa pa vle di m chite pou sa, sa pa vle di ke m gentan pa kretyen pou sa. But, lòt semèn n ap wè m vin avèk, m ap, dènye, lòt videyo k ap vini an e Jude, e Jude, a Jude la l ap. A Jude la. Yeah. On lòt Jude. Yeah, on lòt Jude m p ap met. Dayè mwen gon Jude la pou pake isi a men. M ale, m pa vle videyo a twò long, ret branche guys. Ok, anfòm.